Hello YouTube kòman nou ye kòman nou ye se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo avan menm m antre nan videyo a map pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne ansyen abòne yo tou mèsi mèsi anpil so san pèdi tan san retade nap antre nan videyo a rete branche pou nou ka swiv videyo a ansanm avèm so let's go. Videyo a se kòman ou ka rive fè bagay avèk yon fi sanw pa mandel sa. Kòman ou kapab arive plumen avèk yon fi sanw pa mandel ann fè bagay, sanw pa dil cheri m anvi fè bagay ansanm avèw ann fè bagay. Ok so mwen konnen gen anpil gason, m pap di tout non, m pap jeneralize ka, men laplipa nan gason yo souvan yo pa vrèman konn kòman pou yo abòde yon fi. Yo pa vrèman konnen kòman pou yo mande fi an fè bagay. Gen fanm ki pa renmen lè w annik di l cheri ann fè bagay, cheri m anvi w. Gen fanm ki pa renmen sa. Pa kont, fi an konn anvi fè bagay avè w, ou annik di l cheri ann fè bagay, cheri bagay, ou wè fi an gentan pa sou sa. Poukisa m di sa? Paske anpil fwa, fi yo plis renmen aksyon. Imajine w, yon fi vin lakay ou pou la premyè fwa ke fi sa vin lakay ou, ok? Ou pa bezwen kòmsi ap di l cheri m anvi w, se cheri m di, cheri m dat. Pandansetan li ka anvi fè bagay ansanm avè w, koz w al di cheri mwen anvi w, ou pa mete jèn jan w deyò, ou al di cheri m anvi fè bagay avè w, cheri èske m ka fè bagay avè w, fi an di w non, pandansetan li ka byen anvi sa. Wè sa m di w lan? Se mete jèn jan w deyò, si w te lwen fi an, avanse pre fi an, ou konprann, avanse pre fi an, pale ansanm avè l, poze l de kesyon ou konnen ke fanm kòmsi renmen, poze l de kesyon kòmsi k ap fè l ri tou sa, ou konprann? Epi, dè ke w ap poze yo ti kesyon ki apwopriye avèk yo menm, epi dikou, si w te lwen moun nan, ou avanse pre l, ou konprann? W ap pale ansanm avè l, w ap gade l nan zye. La fi sa, l ap kòmanse pa febli. Nan yon fason ke m di l ap febli an, kòmsi l pral di w, Sogon, gade m konsa, ou fè m wont. L ap bese ti zye l, l ap di, m pa renmen moun gade. L ap ri pa anba. La s on fason la, s on fason tou kòmsi w ka kòmanse jwenn bout fi sa. Ou konprann? Epi dèke kòmsi fi ap di, Sogon gade m konsa. W ap fè m wont, w ap avanse pre fi a. W ap pale avè l, w ap poze l kesyon, nou pale, blablabla. Ou konprann? N ap pale, n ap pale. W ap pase men sou li lejèman. Ou konprann? Tou piti, w ap manyen ti men l. Ou konprann? Si zong fi a fèt, si zong fi sa fèt, w ap di, w ap fè espre, w ap manyen men l, w ap di, wi, zong ou bèl bagay, kote w fè zong ou bagay, w ap chache pawòl nan bouch fi a. Epi, dikou, w ap pale, w ap pale, epi m pa konnen si l gen bèl cheve nan tèt li, w ap mande, oh, cheve w bèl, patati patata, ou bèl, ou dis, ou dat. Menm ke fi a pa bèl, chache ba l ti pawòl sa yo. Pawòl sa yo, l ap renmen yo, l ap renmen tande yo, ou wè sa m di w lan? Epi pou w ap di fi a ke li bèl, ou renmen jan l abiye a, pou l toujou abiye konsa pou ou, ti mayo sa fè l byen, pantalon sa fè l byen, si se yon wòb ki sou li, bay fi an de pawòl, ou konprann, paske fi yo renmen, paske fi yo renmen kòmsi dyalòg, yo renmen kòmsi lè w ap ancheri yo, lè w ap fè kòmsi lwanj pou yo, kòmsi lè w ap. Kòman m te ka di sa? Lè w ap ba yo kèk mo a, mo a jis echape m, ok? Fi a renmen konpliman ya. Fi a renmen konpliman, ti konpliman sa yo, ti bagay sa yo, fè fi a sa. Epi, dikou, tanke ou avèk fi a, w ap pale avèk fi a, w ap pase mo, w ap pase mo, manyen l, bagay, epi ou pa janm konnen, konsa w ka bo l. Ou wè sa m di w la, paske depi fi an soti lakay li, li vin lakay ou. Si lakay ou pa gen salon, pa gen salamanje, se yon chanm ou gen, li vin nan chanm ou, mwen pa di ke ou sipoze plimen l. Mwen pa di ke kòmsi fi sa, ou sipoze plimen l. Men pa kont, dèke fi an kite lakay li, lakay ou pa gen salon, lakay ou pa gen salamanje, se yon kabann sèlman ki nan chanm ou. Ou konprann? swa fi an pa soti sèk. Konprann? Konsa tou l ka soti sèk. Depi l pa sou sa, tanke ou ap manyen fi an, ou ap manyen fi an, w ap bagay li jiskaske w pa janm konnen gade w gade w wè fi a kouche, tout bagay fèt, se aprè l ap di kèt sa m fè la, kèt, èske m fè l vre? Se pa rapò se de jan w ye a fi a, men pafwa tou, ou ka pase men w sou fi an tou bagay, fi an pa sou sa, li di w non, li pa sou sa, la, bay fi an vag. Pa al fòse l. Dè ke l di w pa sou, li pa sou sa, pa al fòse l pou al di w, oh, ou anvi l, ou sesi, ou sela. Of course ou ka di l sa, ou ka di, wi, m anvi w bagay, depi fi a di w non, non se non. Ok? Non se non. Men pa kont, mete ti taktik sa yo. Ou ka arive plumen fi an san w pa menm mande l, cheri, ann fè bagay, cheri, m anvi w, cheri, m dis, cheri, m dat. Yon lòt taktik ankò, lè nou gen yon fi k ap vin lakay nou, ou di mwen mennaj nou pou la premyè fwa, nou pa vrèman konnen kòman fi sa ye, kòman pou nou abòde l nan sèks. Byen ke gen fi tou, yo renmen kòmsi lè w di yo cheri ann fè bagay, konsa. Yo renmen tou lè w di cheri ann plumen, cheri ann fè l. Gen fanm ki renmen l konsa. Gen fanm yo pa nan pase pa, yo pa nan pase pa 4 chemen. Men gen fanm tou, li pa renmen kòmsi lè w annik di l cheri ann fè bagay. Pafwa l ka anvi fè bagay la ansanm avè w, li pa sou sa paske w di l ann fè bagay, li jis timid, kapris li epi l pa fè anyen, l ale konsa. Ou wè sa m di w? Mesye yo, gon lòt taktik pou nou, se lè fi ap vin lakay nou, kòmsi chache mete yon ti kat lakay nou. Kòmsi yon kat, kòmsi pou nou jwe. Lè fi sa ap vini, nou chache yon distraksyon antre nou menm pou nou distrè nou. Ou konprann? Pou nou distrè nou pase pawòl la p ap ase. Ou konprann? Dè ke li fin poze w kesyon, ou fin poze kesyon, nou pale, nou pale, n ap vin rete nil, nou p ap jwenn anyen pou n di bagay. Youn ap rete ap ri a lòt. Ok? So, lè w gen ti kat lan lakay ou, aprè pawòl nou fin pale, nou pa vrèman wè sa pou n di, ebyen, ou pran taktik kat la. Kisa kat la ye li menm? Kat la, se w ap di, w ap jwe, epi n ap jwe ansanm, epi avan nou pase kondisyon, nou di, si ou ta pèdi, w ap retire mayo sou ou. Ou menm tou, si w pèdi, w ap retire mayo sou ou. Jiskaske youn a, jiskaske nou toulède a kòmsi vin retire rad sou nou nèt. Jiskaske nou toulède vin retire rad sou nou. Lè nou toulède vin retire rad sou nou, nou kanpe toutouni, nou gentan konn sa l ye. Dè ke moun nan aksepte kondisyon, si w pèdi, w ap retire rad sou ou, si m pèdi, w ap retire rad sou ou, l gentan konnen. Si l p ap aksepte, l ap di w non. Men dè ke l gentan di w wi li aksepte, sèke dè ke nou toutouni ansanm aprè, n ap fè bagay, n ap plumen. Sa s on taktik ou mande fi an fè sèks. Sa s on taktik ou jis fè sèks a fi an san ke ou pa menm kòmsi mande l sa, men ou anplwaye yon lòt fason. E pa ke m di nou kòmsi lè fi an vin lakay nou, pou annik moute sou li brit pou n al plumen ansanm avè l san nou pa di l sa. Fanm yo pa konsa. Fanm yo renmen ti pawòl, ti bagay kòmsi pou fè yo dous, epi dikou, aprè, e gade w gade w wè fi sa, li nan pla men w. Fi sa fin plimen avè w, se aprè l ap di, oh, m genlè fè bagay la vre, oh, eh. Gad jan entèl pran m, kòmsi entèl sedwi l kòmsi san l pa menm atann. Ou wè sa m di w la? So, pafwa, se konsa pou nou jere medam yo. Se konsa pou nou jere medam yo. Ou konprann? Taktik kat la li pi bon toujou. Ou envite moun nan ann jwe kat. Pase lè n ap pale, gen de pawòl k ap ekspire jan m di an, nou p ap vrèman jwenn pawòl. Lè nou youn pawòl lòt fini, se ri n tonbe ap ri ansanm. Sa k ap di konsa. Kounye a, pawòl li fini, pawòl ou fini. N al rete nil. Li rete nil. Swa l pran telefòn li. Wè, lè w wè fi an vin lakay ou, yon erè pou n pa sipoze fè. Toujou konble fi an. Toujou konble fi an pou l pa arive ouvri valiz li pou l pran telefòn pou l ap ekri. Pa kite erè sa fèt. Kòmsi fi an vin lakay ou, fi an vin wè w, sa se moman pa w li ye, epi dikou, fi an ouvri valiz li, l L ap ekri avèk yon lòt moun. Li sou WhatsApp, li sou tout bagay. Se kòmsi ou pa enterese l. Pa kite erè sa yo fèt. Lè fi an vin lakay nou, konble l. Pa kite l menm jwenn espas pou l rale telefòn pou l ap ekri a lòt moun. Non, pa kite sa yo. Konble fi a. Chache, chache, chache de bagay kòmsi pou fè fi a enjoy li, pou fè fi a nan po l. Ou wè sa m di w la? Pa kite fi a ap rale telefòn, pa kite fi an kòmsi, ay, pa kite fi an kòmsi jwenn moman kòmsi pou l nan telefòn li. Chache yon fason kòmsi pou n ap konble l. Ok? Erè sa yo nou pa sipoze fè yo. Mwen, an pasan, mwen te fè yon videyo dènyeman, m te pale, m te pale de kisa? De fason kòmsi ou ka remake si madanm ou or mennaj ou p ap twonpe w, pa al fè bagay sou ou a lòt nèg. Mezanmi, m poste yon ti bout nan TikTok, moun yo jis ap lapide m, lapide m, lapide m. Ok? So, mwen te bay ide pa m, mwen te bay kèk avi pa m, ok? Li pa fòseman sa m di an ou sipoze kwè ladan l. Pa kont, ou ka tande sa m di an, ou pa kwè ladan l. Ou ka ap gade sa m di an depi nan kòmansman, si l pa fè w plezi, pa gade l. Ou konprann? Si l pa fè w plezi, ou pa renmen premye mo m di an, pa rete ap tande dezyèm mo a, jiskaske ou arive ap kòmante, fè vye kòmantè. Paske si w pa renmen yon bagay, ou pa sipoze kòmsi rete ladan l. Ya, si w rete gade l, se views la w ban mwen. Ou tèlman, ou moutre ke ou pa renmen bagay la, pandansetan ou pran tout tan w, ou gade l, jiskaske ou arive fè kòmantè de sa ke m di an. Kiyès ki egare? Mwen ki egare oubyen ou menm ki egare? Hein? Eksplike m, di m. Antouka, m ka fè yon videyo ou pa renmen videyo a. Mwen pa di tout, mwen pa di fòk nou kwè m. Mwen pa di fòk nou kwè m nan tout sa m di. Ok? Mwen ka di yon bagay ou pa kwè m. M pa di w pou kwè m. Pa kont, m fè ti videyo m, se pou m enjoy mwen pa rapò avèk de bagay ke m konnen. M ka jis di nou, sa pa vle di ke si m di yon bagay, li sipoze sa, li sipoze fè w kwè m. Nou konprann? So, antouka, m espere ke nou te renmen ti videyo a, paske se la m ap mete fen avèk videyo a. Se la m ap mete fen ak videyo a. M espere ke nou te renmen ti videyo a, nou te apresye sa, paske gen anpil gason, souvan, yo pa konn kòman pou yo abòde yon fi, yo pa konn kòman kòmsi pou yo rive sou fi an, pou yo arive fè bagay ansanm avè l. Pandansetan, nèg la ka bèl gason, nèg la ka bèl gason, li pèdi anpil plimen nan fason sa. Li pa konn kòman pou l abòde fi an. Li pa konn kòman kòmsi pou l di fi an ke li anvi fè bagay ansanm avè l. Ou ka pa ka di fi an ou anvi fè bagay ansanm avè l, men pa kont ou konn kòman pou atire fi an vè ou menm. Imajine w fi an vin lakay ou, ou gen bèl kò, ou gen bèl, ou bèl ti gason. Ou gen bèl kò, ou bèl ti gason, gen fanm ki renmen lè yo wè kòmsi pati sa gason an. Yow! Gen fanm, lè w sèlman li wè, li gentan anvi fè bagay ansanm avè w. Kòmsi pou yon chanm a de avèk yon fi, kòmsi pou e konsa, pou annik rete ou vin sou li, cheri m anvi fè bagay, cheri m anvi w. No! Ou chache yon mwa, ou chache yon fason kòmsi ou fè l pi bèl. Ou mete ti flè, ti kreson, ti tomat nan bagay la, kòmsi ou pa annik rive sou fi an britman, m anvi fè bagay. Gen fanm ki pa renmen l konsa, jan m di nou an. Tanke ou a fi a anndan, ou konnen w gen bèl kò ou bagay, jis retire mayo sou, paske gen fanm dè ke yo wè la w yo, pati la w yo, yo, w ap wè fi a gentan ap fè figi l on jan, bouch li se konsa. Li jis anvi sa, l anvi sa. Pandansetan, ou rive sou li mal, pandansetan l anvi w pa menm konnen menm, epi li ale tou sèk. Ou menm nan, ou pèdi plimen an. Men pa kont gen fanm jan m di nou an, ki renmen lè yo di, yo, m anvi fè bagay ansanm avè w, yo, m anvi plimen w. Gen fanm ki renmen sa, men pa kont se pa tout fanm. Ok? So, Se la m ap mete fen avèk videyo a, jan m te di an, m pale twòp. M espere ke nou ap enjoy videyo a. Renmen videyo a, ban m yon like. Abòne a chanèl la si w poko fè sa. Envite yon zanmi w, fanmi w vin swiv mwen. Ou p ap regrèt. Ok, so n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!